pral nan cruise. Gen anpil granmoun ayisyen ki pa menm konn afè al nan cruise la la. Lè sa kominote ap pwodui, we going up and up. Gen moun ki anti pwogrè, ki pa renmen wè de moun konekte. Gen moun ki la k ap pale anpil nou jis pa bezwen. Paske jiskaprezan, poko janm gen yon diskisyon terib, zam te rale, mo te repete antre Florence avèk Blondy fas a fas. Sitiyasyon dejenere, li deteryore, se fo paj ki mete l la. Se moun ki anba tout live, k ap screenshot, voye ba Blondy granm maten, voye ba Florence granm maten, se nou menm ki rive bagay la kote li rive la. Mwen m son koup ke m te renmen, guess what? Si m te mari Florence, m t ap di Florence aprè tou, Blondy ka fè w nenpòt sa l fè w, m pa konn sa Blondy fè w, remember, Blondy put Florence on stage. I mean it. E pandan Blondy fin mete Florence on stage la, Florence son zanmi Blondy pa ta dwe janm pèdi. You know why? M ap wè poukisa. Paske nou menm n ap fè voye monte, I was inside the story. Mwen m te la, j'étais le témoin. M te la, m t ap swiv tout bagay. Mwen menm, Blondy te kanpe, Blondy di m konsa, put Sirèt Cosmetic on the side. Florence son bon zanmi. M di Blondy yes. M di Blondy let me tell you why Florence is good for you. Premyèman, apre nou soti fè shooting pou pafen King and Queen, m mete moun travay nan magazen m, m pran tuxedo, m al abiye yon modèl pou Blondy. I didn't get paid for that. And I put someone to work in my store. M pa konnen si yo vole m, m pa konn si yo vann. I want to give them my time. E m te fè l, m wè se 2 jèn ayisyèn, m di you know what, let me give them my support. Nou ka pran jan nou vle, mwen menm, verite a se mwen k ap lage l jodi a. So, let me tell you this, lè m rive nan King and Queen, Queen and Queen pa te gen anyen pou wè avèk Sirèt Cosmetic. Se te pwojè Blondy l te ye. Lè m rive, Florence pran rad yo, Florence ba l tout li menm, li te menm di l pa renmen soulye, mesye a fè m te pote yon soulye. She was dedicated to help Blondy. Se Florence ki kanpe ki abiye modèl yo. Nou fè tout jounen West Palm Beach pou King and Queen. Aprè sa m kondwi, m lage Blondy lakay li. M al lakay mwen, lè m wè m grangou, m pa menm gentan m te kouri pase manje, se yon sandwich m kouri pran, m al pick up Blondy lakay li back a 10 è, nou al lakay J-Beat pou n al chante mizik la. So when we get to J-Beat house, nou rive lakay J-Beat a 11 è. Ou konnen kilè nou kite kay J-Beat? At 4 AM in the morning. Nou kite lakay J-Beat a 4 è di maten, mizik la fin chante. Florence te kite pitit li, li te kite mari l, li te fè tout jounen. Mizik la pa te pou Florence, mizik la pa te pou Sirèt Cosmetic. That was Blondedy music. Florence kanpe li fè tout nwit la avèk Florence, Florence t ap coach Blondy. Lè gon nòt Florence pa menm konnen mizik, Florence pa renmen, Florence di konsa ke let's do it again. She was there for Blondy. So now, se la m obsève ke manmzèl son bon zanmi. Lè nou fin kite studio a, Blondy tou al dòmi lakay Florence. She fly in the morning. They been two good friends until now. Kounye a nou vin al fè yon shooting pou Sirèt Cosmetic ta pral soti yon wouj a lèv. Lè nou rive nan studio a, Blondy a pral meet moun sa pou la premyè fwa. Se Florence ki te book tout bagay pou al fè foto yo. So lè nou rive anndan studio a, Florence rantre anndan, kou nou parèt, manzè kouri rantre anndan. Li di mesye a, li di misye, eh, be careful, moun sa se Blondy Ferdinand rele m, m kwè w ka pa konnen l. Trete manmzèl byen, mwen se yon gwo atis ki la. Manmzèl ka ede w popilè, se yon gwo atis, sa se yon Beyoncé Haitian ki la. Alò kounye a lè w ta vle di m konsa, si Blondy pa te konnen Florence te kanpe dèyè kay la, lè se wè jan Blondy kanpe sou Facebook pou l ap frape Blondy, di she was there. Mwen m te di Blondy konsa ke she's a good friend. E dènye reyinyon ki te fèt lakay manman Blondy, manman Blondy ki se yon madanm ki trè entèlijant, manman Blondy pa te janm bezwen pou sa rive jis kote l rive la. Manman Blondy te kanpe dènye meeting ki te fèt la, se te mwen menm, se te Toutou, se te Blondy, se te Florence, yon zanmi Florence ki te la. Men sa k kraze Sirèt Kosmetik, pa te gen gè, nou pa bezwen ap fè voye moute, mwen m te nan dènye meeting nan k kraze Sirèt la. Florence di konsa ke se li menm k ap fè shipping yo, li menm k ap fè monte desann yo, li santi pousantaj ke l touche a pa elve ase. Li gen dwa mande pou elve pousantaj li an. Men lè Florence rive mansyone pousantaj lan, Blondedy li menm nan, ki se Blondy k ap vann sirèt. Pase Florence ponko te nan makèt la. An nou kanpe, an nou rete, an nou baze sou laverite menm pou yon grenn minit. Florence pa te nan makèt la deja, se Blondedy ki t ap vann sirèt. So lè w pa gade sirèt ou wè Blondie, Blondie sell the product. So Blondie ki konnen value l, alèd de li menm k ap fè sirèt vann, Florence ki konprann tan l ke l ap envèsti nan fè shipping monte desann, Florence di, eh, pousantaj m ap jwenn nan l pa sifi. Kounye a Florence di konsa ke li pa ka pran l konsa pou monte pousantaj. Kounye a Blondie li menm nan di konsa ke manman Blondie di, ah bon, medam, m kwè ke si nou pa ka fè biznis ansanm, nou pa oblije ènmi. Manman di, you guys can be two friends. Paske anpil fwa, de moun entèlijan pa ka fè biznis. Li fèt de fwa. So manman pa te janm vle pou relasyon kraze. Manman kanpe, manman di konsa ke, eh, nou gen dwa pa fè biznis ansanm, medam, but you guys don't have to be enemy. Florence te la. E Toutou te la. Monte, monte, Florence vin avèk yon nonm ki twò wo. Blondie di konsa ke, m p ap ka, m p ap aksepte nonm sa. Kounye a sa Blondie fè, lè Blondie tounen back nan peyi l, Blondie sign a contract, she send to Florence. Florence gade kontra pwofesyonèlman. Florence pa renmen kontra. Case close. Men piga w panse te janm gon goumen ki te fèt. Mwen lè m te kanpe nan mitan, m di medam, ann nou kite biznis la akote, ann nou kite lajan akote, sonje nou gon amitye n ap jere. Paske amitye pa fè kado. Ou ka wè moun la ap ekri la depi 5 an frè k pa janm gade w sou Facebook. Gon moun ki ekri l jodi a l tou reponn. Mwen m respekte moun ki ban m amitye. So, se sa m vle pou nou ka konnen. So, gen moun ki pa konprann sa ki rele amitye. Gen moun ki gen dwa gen 5, 10 ap ekri w. Moun nan ekri w, moun nan ekri w, ou pa janm reponn moun nan. Gen moun ki ekri w jodi a, ou tou reponn moun nan, w ap reponn moun nan, nou become friend. So, mwen menm m respekte moun ki ofri m lamitye. E sa k fè se mwen menm, ou wè mwen m poko janm monte sou Facebook la, m ap pale de moun, paske mwen lè moun te zanmi m, we been friend, whatever happen, it's happen, m pa gen moun m pral bay rapò, paske se pa moun ki te, pa te moun ki te siyen yon kontra pou m te zanmi avèk pèsonn moun. So nou tèlman pa kwè nan pwogrè, nou se anti pwogrè. Nou tèlman jalou nan lè w wè de bèl fanm sè rantre yon kote, yo di I'm Haitian. Se yon fyète, de bèl ayisyèn k ap fè biznis, but this not what you guys want. Nou fè fo paj, nou pale, nou pale, nou pale, pa te janm gen anyen. Mwen m di w ankò yon fwa, m pa kwè Blondedy ap janm jwenn yon zanmi fi. Depi se moun ou wè la ki Blondedy Neto k ap fè voye monte la, manti. Pi moun ki te plis kanpe dan karyè Blondedy se te Florence. Tout moun k ap goumen la, se yon bann moun, m pa gen non m pral ba yo la. Depi se medam ou wè k ap fè voye monte, voye monte, anmwe, anmwe. It's not that Florence was good. And she, lè rive nan studio a, n ap fè bal pou lip sync la, manmzèl di nèg la, be careful, se yon gwo atis k anndan la. Li di, ou pa konnen l? Se Blondie ki la. Li di trete manmzèl tankou se yon Beyoncé, paske se yon moun ki ka ba w popilarite. Men ou pa ka di m konsa kounya la pou vini. Se menm towo sa k rele Rap Dous la, se misye k met ansanm ki fè bagay la rive la. But Blondedy poko janm monte live. Paske mwen menm se sa k fè Blondedy a se yon moun m pap janm pa tolere. Paske ou wè mwen menm gon dam Respamich la ki ap vann krèm, se nenpòt 20 fwa fi sa evoke non m nan live li. Fi sa frape m di. Bon mwen menm, fò m ta nan krak sèlman, fò m ta pa pran dwòg, mwen m ta pran monte m ay fè live, ay pale de moun ke m poko janm meet. Mwen m pap kite moun sou fè sa sou laklas. Paske m gen yon popilarite ki pwòp, ki bèl, m pap ba moun li. Si m ay reponn moun ke m pa konnen, you take my popularity, I'm not gonna give you my people. M pap janm rann, manmzèl sa, madanm sa m pa konnen how she look, she keep mentioning my name. Why should I go on Facebook pou m fè live, m ay pale de yon moun? M pa fou, fò m meet ou deja. Ou se zanmi m, on bagay, m pa ka parèt m ap pale de moun ke m pa konnen, no way, I'm not gonna do it. Se sa k fè m renmen Blondedy, she never reply to all of you guys. That's why she make you look stupid. So m redi l ankò, ou gen pou wè lè, tounen back sou Florence avèk Arly Larivière. Yon dam, mwen menm se verite m ap pale, m pa gen pati pri la. Yon dam, rete m sèlman 3 minit. Yon dam rele nan show mesye sa, l ap pale de Arly Larivière. Dam nan pa konprann sa. Dam sa petèt t ap date Arly Larivière. But manmzèl pa t ap date Nu Look. E m ka fè w sèman, si m rele Larivière kounye a m mete misye sou liy nan. Premyè fwa Larivière panse a Florence, li ka se nan yon meeting misye te avèk Nu Look. Epi gon nèg ki di maestro, pou nou fè biznis la mache, gon dam ki rele Florence, an nou panse a manmzèl non. Misye pran Florence, mete Florence sou stage. Florence mennen yon gwoup moun, Nu Look mennen yon gwoup moun. It's for the business. So now, pandan Florence mennen gwoup medam sa yo la, klèb ap fè plis kòb, plis medam ap debake, fanatik Florence ap vini, fanatik Larivière ap vini, biznis la mache, si w ap date Larivière, you dating Larivière, not dating Nu Look. So kounya la ou vle kounya la, si nèg Nu Look yo santi plis kòb ap fèt akoz de Florence k ap mennen moun. Kounye a w panse pou larivyè a pral retire Florence sou stage la pou li fè yon fanm plezi? Non! Ou pral diskite pwoblèm pèsonèl avèk Arly Larivière. But that's Nu Look, that's a full band with like 20 people to get paid every fucking week. It's a big responsibility. E dèfwa gen moun k ap mete presyon sou atis la. Mizik yo pa bon, nou jwe twò antik, vin avèk nouvèl mizik, an nou chanje bagay yo, an nou chanje bagay yo, an nou chanje stil nou, an nou abiye lòt jan. Se pou sa djaz gen reyinyon. So sometimes lè nou wè nèg, lè nou wè moun yo sou, piga nou panse tankou moun la se yon bagay moun fou misye mete Florence sou stage la. Florence is there for a reason. E se pa desizyon Larivière sèlman. It's a big band with a lot of people. Si misye retire Florence la, misye ka menm pèdi mizisyen. Because if she bring people on the band, it's better for the full band. And he has to pay them. Desizyon gen dwa pran se pa Larivière ki pran l. Of course kounye a la, misye gen dwa ap fè Florence get better, get better, Florence ap plis popilè, buzz ap fèt, moun ap vini. It's for the business. So si w se yon fanm ki pa ka date yon atis, get the fuck out of here. W ap date yon superstar. And all the musicians, they have a life. Yo gon fanm, they have a family to feed. So lè Larivière mete Florence kanpe la, he knows why he put him there. Kapab se pa desizyon Larivière mete Florence on the stage. Don't be stupid. N ap fè voye monte nou tankou se yon moun ki sòti an Afrik nan forè. We went to school. Use your common sense. Use your common sense. So Florence li menm nan, manmzèl, manmzèl, manmzèl sou stage la, manmzèl ap fè travay pa l, l ap tou pwofite gen popilarite l, fè sirèt kosmetik li, fè afè l ap mache, l ap itilize Nu Look. Larivière ap itilize l tou, it's business talking. So when you see Florence with Larivière, stop talking about sex, li te kouche, frè te kouche, don't go too far. It's business. So nou bezwen ranje tanperaman nou paske you guys lost.